Bonswa. Donk, nan videyo sa jodi a, donk nou pote yon tèks. Donk, nou fè videyo avèk tèks, se paske nan tèks yo, ou ka dekouvri anpil mo. Donk, nan tèks yo, w ap gentan gen yon ta de mo ke ou pral aprann, e se sou vèb yo tou, w ap wè kòman yo konjige vèb yo, sitou nan fraz yo. Donk, nou pa fè kou a menm jan avèk tout kou, sèlman gramè epi nou pa ba w mo. Donk, avèk kou sa, nan yon ti tan, w ap gentan konn anpil mo e w ap konnen sans vèb. E donk, sa ap pèmèt ke ou pale pòtigè pi rapid. Donk, se sa k fè nou pote kou sa pou ou, nou fè li avèk tèks. Donk, se pou ou kapab aprann pi rapid e aprann anpil mo avèk anpil vèb. Donk, nan tèks sa, nou genyen fraz sa. Nou genyen sa, li di, tèks la di, Não ligue para quem te critica. Sempre haverá alguém para te desmerecer. Sua roupa, seu peso, seu talento, sua competência, suas qualidades, seu trabalho, enfim, sempre vai ter um infeliz que se ocupa em te diminuir, porque é só assim que ele se sente bem. Não pare por isso. Não processe, não discuta, não dê palco. Ignore. Tem gente que você precisa deixar no vácuo. Donk, tèks sa, se yon ti tèks k ap pèmèt ke ladan l ou aprann anpil mo. Ou aprann anpil mo. Li di, Não ligue para quem te critica. Não ligue, ligue siyifi se vèb ligar. Pa egzanp, m ka rele w nan telefòn la, mwen liga, mwen fè yon ligason. Men, nan sans sa, li vle di pa bay enpòtans, pa bay enpòtans. Não liga siyifi pa bay enpòtans. Pa egzanp, si moun nan di w não liga, sa vle di pa bay sa enpòtans. Pa bay enpòtans. Li di pa bay enpòtans a moun k ap kritike w. Pa bay enpòtans a moun k ap kritike w. Quem signifika moun. Li siyifi alguém oubyen quelqu'un. Te critica siyifi k ap kritike w. Te a li ranplase ou, ou menm, k ap kritike w. Criticar se vèb, criticar. An nou pran kreyòl, li prèske gen menm sans avèk pòtigè a. An pòtigè yo di w criticar, an kreyòl nou di kritike. Se menm bagay. Sempre siyifi toujou. Sempre siyifi toujou. Haverá se vèb haver ki siyifi avoir, ki siyifi genyen. Genyen. Pa egzanp, si m di an pòtigè, si m di há, an pòtigè sa, li siyifi il y a. An pòtigè, li siyifi il y a, genyen. Sa vle di genyen. Donk, se vèb haver. E li di sempre, toujou pral genyen, alguém siyifi yon moun, oubyen pèsòn, oubyen quelqu'un. Toujou ap gen yon moun ki pou desmerecer siyifi rabese. Vèb sa li siyifi rabese. Desmerecer siyifi rabese. Li di ap toujou gen yon moun ki pou rabese w. Sua siyifi, m te di sa se adjektif posesif, li siyifi rad ou, sua roupa siyifi rad ou. Seu peso se toujou adjektif posesif ki siyifi pwa ou, sa vle di pwa ou nan gwosè w, gwosè w. Seu talento siyifi talan ou, sa vle di kapasite ou, sa w kapab fè, w ap jwenn yon moun ki toujou rabese w. Konpetans ou, w ap jwenn yon moun ki toujou ap diminye konpetans ou, l ap di moun sa, li pa gen konpetans, li pa konn fè anyen, sa l fè a pa bon. Donk, sa vle di sa l fè a, li pa byen fè l. Donk, w ap toujou gen yon moun ki pou kritike nan sans sa. Li di, kalite w, suas qualidades. L ap toujou jwenn yon moun kritike kalite w. L ap di entèl, moun sa, li pa yon bon moun, entèl se yon moun ki renmen pale moun mal. W ap toujou jwenn yon moun kritike w, oubyen l ap di se yon moun ki twò sevè, se yon moun ki twò rijid. Ou konprann? seu trabalho, w ap toujou jwenn yon moun ki kritike travay ou a. Travay ou. Seu trabalho siyifi travay ou. Moun sa ap di, entèl ki nan ti travay sa a, l ap touche ti kras kòb sa a. W ap toujou jwenn yon moun ki kritike sa. Enfim, enfim siyifi anfen. Anfen, nou wè li prèske gen menm sans avèk kreyòl la. Donk, sempre vai ter, sa vle di toujou pral genyen. Lè nou wè vai ter, vai devan yon vèb, li anonse yon fiti. Yon fiti senp, yon fiti pwòch. Donk, li di toujou, sempre siyifi toujou, pral genyen, vai ter, ter sa se vèb avoir tou. Yon infeliz, infeliz siyifi malere. Malere, sa vle di moun k ap pale moun mal la, se yon malere. Sa vle di, toujou ap gen yon malere ki bay tèt li kòm okipasyon diminye moun, diminye valè w, diminye konpetans ou, diminye kapasite w. Li di porque, porque siyifi paske, se konsa, é só assim, siyifi e sèlman konsa, li santi li byen. Ele se sente bem. Yo di, não pare por isso. Sa vle di pa kanpe. Ou pa bezwen kanpe pou sa. Pare se vèb parar ki siyifi arete. Arete. Donk li di não pare por isso. Siyifi pa kanpe pou sa. Não processe. Li di não processe, não discuta. Processar se vèb processar, li genyen de sans. Pa egzanp, si m mete yon bagay nan blendè, lè sa m ap processar li, li toujou gen sans processar. Sa vle di m ap fè yon ji la, m ap processar, m ap kraze yon vyann, m ap moulen yon vyann, donk m mete l nan yon machin ki pou moulen l, donk se processar. Men, processar gen yon lòt sans ki siyifi, si moun nan, ou fè yon moun yon bagay, li di w l ap processar w, sa vle di l ap rele w lajistis. Li pral fè yon pwosè kont ou. Donk, nan ka sa, yo itilize processar. Donk, mwen di li se yon vèb ki polisemik, li gen de sans. Donk, li kapab processar yon aliman, li kapab processar yon aliman, li kapab processar alguém. Sa vle di ou ale nan lajistis pou moun nan, ou fè yon pwosè kont li, donk lè sa ou processar l. Não discuta. Discuta se vèb discutir ki konjige a lenperatif. Donk, lè vèb yo konjige a lenperatif, yo tèmine pa a. Sitou vèb an i yo. Men vèb an a yo, lè yo konjige a lenperatif, yo tèmine pa e. Pa egzanp, nou wè não processe. Siyifi pa fè pwosè kont moun sa a. Li di pa diskite avè l, não discuta. Li di não dê palco. Dê sa se vèb dar. Siyifi, palco siyifi podyòm. E kòmsi ou pran yon moun ou mete l sou plas, tankou nan yon pyès teyat, moun k ap jwe yo. Pa egzanp, ou wè kòmsi ou mete l nan yon plas aktè. Sa vle di pa mete moun sa kòm nan yon plas aktè, pa ba li, pa mete l sou podyòm. Li di pa met moun sa nan yon plas ki wo. Li di konsa, ignore. Ignore se vèb ignorar ki siyifi inyore. Inyore. Donk li di ignore. Ignore siyifi inyore. Li di konsa, tem gente, li di gen moun ki precisa, sa vle di gen moun ke ou bezwen, precisar se vèb avoir besoin, sa vle di precisar, sa vle di ou gen bezwen. An kreyòl, gen bezwen. Donk se precisar siyifi avoir besoin. Sa vle di gen de moun ou gen bezwen deixar no vácuo. Sa vle di moun sa ou dwe kite l nan yon espas ki vid. Vácuo se yon espas ki vid. Pa egzanp, nan yon resipyan, espas ki vid nan resipyan ki pa ranpli a, donk yo rele l vácuo. Sa vle di moun sa ou dwe mete l nan yon espas ki vid. Sa vle di se pa yon moun ou dwe bay valè. Donk, nou wè nan kou a m pa ekri pil mo yo. Donk nan tèks la, pa rapò avèk eksplikasyon m bay de tèks la, donk n ap gentan genyen tout eksplikasyon e tout siyifikasyon de mo ki nan tèks la. Anplis, si yon moun ta gen yon dout, oubyen si yon moun ta gen yon kesyon l vle poze, li ka ale nan kòmantè la, li ekri l. Epi, depi m wè li, m ap reponn li. M ap reponn li. Donk, m la se jis pou m ede nou aprann kèk bagay nou pa konnen, se jis pou m ede nou tou aprann sa nou pa konnen an pòtigè, paske pòtigè li pa lang manman nou oubyen lang papa nou. Donk, mwen disponib. Kèlkeswa dout ou genyen, mete l nan kòmantè a, mwen prè pou m ede nou. Donk, m espere w ap pataje videyo a avèk yon zanmi w. Ankouraje l enskri oubyen abòne nan chanèl la pou chak fwa nou lage yon ti videyo pou l kapab wè li, pou l kapab jwenn videyo a. Epi konsa, l ap kapab fòme tèt li, menm lè li ta lekòl, donk sa ap ede l anpil. Donk sa ap ede l anpil. Mèsi, a la pwochèn.